Kòman ye? Anfòm? Byen si. Ah, non, se la, m ap depoze w. M ba w yon ti wout. M pa kwè sa posib, non. Yon bèl ti moun la. M pa kwè l ap posib. Paske. Non, men ou konnen, si m ba w liv la, w ap refize. Ou konprann? Dayè, ou sanble posib. Ok, kòm ou pèsiste. Pa gen pwoblèm. Ann ale. E, non, e, bò isi, vin non. Kisa? Talè, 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 talè. E, vin non, vin non. M ap lage w pi ba la, vin non. Ki kote? La, non, w ap monte la, cheri, pa gen pwoblèm. Kilè w pa wè? Talè, talè, fò w ti desann bisiklèt la, ke yo rele bekàn nan pou gade m. N ap pase, se woulib m di w m ap ba w, m ap ba w woulib epi w ap rive pi vit, cheri. N ap pase. Figi mawozo a, mesye. En, sa k pase? Epi byen poste sou machin nan tankou machin nan se pa li. Oh, pou lè mwen m pa di w machin se machin nan, m te fon ti apiye sou machin nan, men men gen veyikil mwen la. Yon ti bagay ki pa pou nou, nou toujou renmen poste avè l, se vre. E pa mwen te di, men mwen pa di w m te gen machin, se sou bisiklèt m ap ba w li, vin moute epi m ap mennen w. Gad figi mawozo a non. Kòman mawozo a? Oh. Epi m nan wout mwen mawozo a vin kanpe m kareman di l ap ban m woulib epi se sou bisiklèt. Bon m se woulib m ofri w di m wi. Kòman ou pa ka, dèyè ou pa ka touche kat bisiklèt la? Men zo bisiklèt mwen la bay woule. A m fè pou ou mache. Kounya mesye, bay, bay, kounya lontan mesye, lè w gen yon bèl bisiklèt konsa w ap bay yon ti kòmè woule. Jan sa bèl. Tradiksyon nou yo ale vre mesye. A m fè woule. Tradiksyon nou yo ale. Gade bèl bisiklèt m ap woule. M ap bay ti kòmè a woulib. Oh non, li pa bezwen woulib. Si se te ou menm, sa w t ap fè? Di m. Ou t ap joure l? Oubyen ou panse m mawozo pou sa? Dèske m ofri l woulib sou bisiklèt? Ah non. M pa panse sa non. Ou mèt kite kòmantè, di m sa w panse. M ap reponn ou nan kòmantè. E pa bliye, like paj la, 18 Gwenn Production.